Nou sot asiste ouvèti twazyèm edisyon chanpyona Mirabel la, kote ke ekip finalis la ki te ranpòte lane dènyè chanpyona a, e ki fè yon skò de 2 gòl a 0. A ki santiman ou sot asiste match sa a? Bon, m panse nou sot pran plezi nan match jodi a, paske se nou ki te fèmen konpetisyon an, se nou ki ouvè l. M panse santiman se te tout nèg te gen yon sèl objektif, se fè premye match la pou nou fè premye viktwa nou, pou nou ka asire nou de swit konpetisyon an. Paske m panse nan yon poul ki gen 3, 4 ekip, chak fwa ou genyen premye match ou, m panse se plis garanti li ba ou pou swit konpetisyon an. Kisa ou fè kòm konsta de premye peryòd la? Nan premye peryòd la, nou te gen anpil ti dechè. Ou konnen, nèg yo gen kèk tan yo pa jwe, se kounya nèg ap kontinye jwe, m panse te gen anpil ti dechè. Nou te admèt sa e answit nan dezyèm mitan nou pote kèk koreksyon epi answit swit konpetisyon an toutan nèg yo ap jwe, y ap vin gen plis rit, toutan nèg yo ap jwe, y ap vin antre nan sansasyon jwèt la. Sa yo, jan yo konn abitye jwe a, yo pral rejwenn feeling yo ankò nan jwèt la. M panse lè sa a, n ap gen menm ekip nou te genyen sezon pase a. Pwochen match yo, se avèk ki ekip w ap fè l e kisa ou menm ou gen an pèspektiv pou pwochen match k ap vini an? Pwochen match la, m poko, m pa gen advèsè a dirèk paske m pa gen kalandriye a nan men m non. Men m panse FC Nepal gen yon sèl objektif, chak match se yon viktwa. Yon mesaj pou sipòtè yo e sesi pou jwè yo. Mesaj la se kisa li ye, se felisitasyon pou tout dirijan yo k ap fè gwo sakrifis pou mete ekip la nan nivo l ye la, avèk fanatik yo k toujou deplase avè nou an foul, e answit jwè yo la pou ba yo plezi, pou se sa sèlman yo bezwen, se plezi jwè yo pou ekip la genyen, toutan ekip la ap genyen, dirijan ap kontan, toutan ekip la ap genyen, fanatik la ap satisfè. Dakò, mèsi coach. E mwen pou ta remèsye w.